anfòm nan. Bon, pa m ba w anfòm nan. Ou vin fè m ap pale anpil pou yon ti kraze. Ou menm pou m ta di sa w regle nan lari a paske m konnen se yon jojo w ye. Chè konnen mari w pa pral nan bagay fanm deyò. E sèl ou menm m renmen e ou t madanm mari m. Pandan m la, pandan m la. Tan yo pa kwaze w mwen konnen w ap pede. Se lè yo bare w, se lè yo bare w, se lè yo bare w w ava tande koze, se lè yo bare w w ava tande plenyen. Se lè yo bare w, se lè yo bare w, se lè yo bare w w ava tande koze, se lè yo bare w w ava tande plenyen. Lè pou n ale a poko rive? Paske m gentan fè twòp tan deyò. A bebe nou pral ale wi paske lè a vrèman vre m wè lè a ap ekoule wi. Lè a ap ekoule. Lè a kòmanse ekspire. Ay lè pou m al lakay mwen. Fèk nou ta fè yon ti foto cheri. Bagay konnen. Epi fè nou fè yon ti foto. Men fò n plen kòd, pi rèd ke batiman. Baby ou konnen, depi e pou ou m ap montre w tout kòd la cheri. Tout kòd telefòn mwen se pou ou. Pami aha papa. Pa ap di konsa bebe. Pa telefòn mwen ka pa bon. Ah, cheri nou pral fè yon ti foto la baby. Oh. Pa gen sinyal la non, m ap fè l konsa. Lakay mwen. Men ok cheri, èske w ap ka desann mezanmi? Adan bout manman menm, m pa ka menm leve l menm non. Ah! Se lè yo bare w, se lè yo bare w, se lè yo bare w w ava tande koze, se lè yo bare w w ava tande plenyen. Menm si w ta wè w an chat pent, panse w viv on malè yo gen pou konn an pla men. Bon kouz, ou rele m la, mwen moute kote w la, men m pa wè Faloulou, poukisa w pa moute avè m? Ah! Bon, konn sa k fè m monte ansanm avè w la jodi a? E ou wè kay anba, m santi kòmsi li pa twò konfòtab jis pou nou rete ladan l koz li gen yon sèl chanm avèk salon an, but m wè chak swa w ap kouche sou kanape an bay, li pa tèlman pote m byen tou. Mwen te vle di w sa wi, men ou konnen m pa ka twò deranje nou paske m te vini m te jwenn nou ansanm, m pa ka deranje nou nan afè nou, e sa k fè m pa di w sa paske kò m vrèman ap fè m mal la. Fè m ta chache yon mennaj deyò a la pou ban m bon ti masaj. Ebyen, vwala cheri. Ou wè se sa kòmsi ki fè kòmsi m vin la ansanm avè w paske m vle fè madanm mwen yon sipriz. Ah ok, men ki jan de sipriz konsa? Bon, nou pral lwe yon kay yon lòt kote. Se sa k fè m vini la, m vin pale ansanm avè w, bagay, jis e se mwen menm ansanm avè w k ap fè tout bagay. Ouh! Nan lòt semèn nan la m pral detire sou kabann la. Wi. Ah, m pral degaje m la lòt semèn. Aprè Fadji te fin pale ansanm a Soso, kè Soso te tèlman kontan, men li gon plan kanmenm. Ann swiv. Cheri, wè jodi a la men nou nan lòt andwa. Wè nan andwa sa la men nou lan la pou nou pale yon pakèt bagay bebe. Men oparavan, anvan m di w sa m pral di w yo cheri, m gon ti sipriz pou ou. W ap fèmen je w epi w ap vire bebe pou m ka ba w sipriz la. Fèmen je w. Ou siw fèmen je w bebe? Ah wi. Fèmen je w. Se lè yo bare w, se lè yo bare w, w ava tande koze. Se lè yo bare w, w ava tande plenyen. Menm si w ta wè w an chat pent, panse w viv on malè yo gen pou konn an pla men. Pran pòz ou pa sou bò. Cheri ou ka ouvè je w kounya bebe. M ka vire tou? Wi ou ka vire. Oh mèsi anpil. M gon valiz Gucci ou pote yon chèn Gucci mwen. Sa fè m pa ka pa reponn nan. Ah chérie. E ou te di ou te gon pakèt bagay pou di m tou m ta renmen tande. Bon chérie, men sa nou gen pou nou di la. Jodi a m vin la pou nenpòt de bagay. Pliske m konnen m te ou te m te di w konsa pou di matant ou mouri. Kounye a menm w ap retounen avè l sou dosye bay yo, sou dosye sa ankò, epi w ap di l konsa pou l vann mèb yo pou w ka jere bagay yo epi pou nou ka gen lajan nan men nou pou nou fè yon seri bagay. Ah bon, bèl wòl wi, men èske ou panse l ap asepte? L ap asepte, l ap asepte. Epi chanm. Ou konn tout jan m pral jere l tou, m pral pran pòz m tris. Ah ok. M pral pran pòz m gen pwoblèm nan vre. Ah ok cheri. Jis pou m ka. Ou konn kijan pou woule. M ap woule l nan farin pi rèd. Dakò. Epi depi w pase timon nan tèt li cheri. Li pa ka pa dous. L ap dous. E m pa ka konprann li, li menm, li pa mal pou l dous. Ok. Ou wè chanm li di l ap ban mwen an? Chanm sa, se chanm pou l dòmi l ye. Paske la ou wè konprime a, m ap ba ou l pou nou ka ranje tout bagay. Epi ou wè lòt ti vakabon mwen t ap travay ansanm avè l la, m pral jwenn avè l, m pral klase l nan wòl li pou l pa ouvè bouch li pou l pa di misye se fanm e fanm a nonm nou ye. E lè n fin ba l konprime a, kote w panse n ap plase l nan kay la? Nan chanm li ban mwen an cheri. Li montre w kay la deja? Li poko montre m li men chanm sa l ap ban mwen, l ap montre m nan, chanm li di l ap ban mwen an e chanm pa l n ap fè l ye. Ah bon, bon, ba yo nan, ou konn kijan pou jere ba yo, sa fè m renmen w. Ou konnen mwen, m pa janm pa bagay cheri. Ede m brase l tou. Konnen ba, sa nan menm wi cheri. Fò ede m brase l tou paske m pral alèz avè w sèjousi. Ou konnen, konnen matlo pa janm pa byen monchè. Si w wè matlo pa byen, konnen bagay. Enben sa n ap fè? Bon m pull up sou misye. Wi pull up sou misye epi mwen kraze moral li. M pral pull up sou. Ou koute m ka jere sa, w mèt poze w kounye a ou menm al jere ti vakabon an li menm. Ok cheri, m pral pull up sou lòt vakabon. Atansyon, apre nèg sa m wè w genyen an, m pa bezwen lòt nèg ankò, m wè w abiye byen bèl. Ok? Ebyen se pa yon kote, se pa yon bagay ou voye m al jere. Anben ok, al jere. M pa ka jere nan chankan, fò m ba l. Chet mesye, se m pa wè misye menm non menn. Chet mesye, gade radòt mesye, misye pa banm baz menm, pa pase nan blòk mwen menm ah. Wè la, m ap kite w. Nou pral separe nan kafou a la. M ap kite w pou al jere misye, mwen m pral jere lòt ti vakabon. Cheri, pa al nan men nèg non. Mwen m tou sa mwen, sèl misye m konnen wi menm. Mwen menm m pa kache de sou sa, e pa pou nèg m abiye konsa, sof ke m abiye pou li pou m ka al bwase l. An, sa vle di w abiye pou li, ou pa abiye pou mwen? Tande! Ki bagay sa? E bon bagay ou voye m al jere, sa w voye m al jere a e li m pral jere. An, ok, al jere. Nou pral separe la, al jere. Hey, hey, mete age la. M ba l, m ba l. Sa k gen la, Lady? Poze. Ah, poze menm. Yo, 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 m pa wè w menm non, papa. Ou lage m menn, ou konprann sa m vle di w la, ou pa pase wè m menm, ou pa pase ban m yon bri menm. Sa k genyen menm? E pa m pase wè w. Gen la menn, yo. M chèch la wi nèg, mèch mwen chèch la wi nèg. Mèch mwen chèch la wi nèg. Mèch ou chèch. Wi men m bezwen mouye l. Ou pa ri kòb mèch ou chèch. Ah ah vre menn, yo menn. Sa k gen menn, ou mèt kwè nou menn. Konbyen kòb ou gen? Yo, m gen 1000 goud la menn. Non, 2000 goud. Ah ah, oh. 2000. 2000 goud menn. Wi. Ah monchè Lady pa fè sa non. Ok 1500 goud Lady. Non 1800. 1500 goud. 1800. Ok. E m gen kèk jou m pa konprann ou nan kay la. M wè kòmsi ou toujou fache, ou toujou move bagay. Ou pa t konsa ansanm avè m, babe. Men ou konnen, akoz m pa t konsa se vre men m pa gen. Se vre ba yo ap trakase m paske rezon. M pa vle kòmsi e. Men ou konn pwoblèm mwen deja. Ban m di w, m pa vle kòmsi ou konprann mwen dwòl. E m pa konnen si se kouzin ou an kòmsi ki vin chanje w bagay pase ou chanje konplètman. Kòman ou fè rive nan kouzin mwen an? Kòman l ta fè ban m pwoblèm pou m ta chanje? M di w sa deja. M pa di w sa kòmsi pou w fache non men m oblije di l. Men m pa kwè li menm li te ka vin chanje m. Men cheri ou pat konn sòti kounya la wap plede sòti vire tounen wap sòti met rad sou ou bay. Men li pa konn anyen bò isi an se vre m ta e m tap pwomennen ansanm avèk li pou m te ka montre l kèlke kote. Ok ok. Bon si w pa fè l e pa mwen k pou fè l. Ok ou tap eksplike m di ou gen yon moun ou ki mouri bagay ou pa gen kòb pou voye pou yo men. Yo, man, gen bagay, cheri, cheri. Toujou gen bagay. Ann ale, ann al frape, baby. Oh, chef. Mèb yo ki te anndan kay lan, n ap pran yo, n ap vann epi pou voye bay moun yo Ayiti. M pa konn kisa w panse. E sou kisa nou pral chita? Bon, pa gen lechwa cheri, nou oblije fè l. Mezanmi, m twouve sa biza paske yon jou, se yo nou genyen. Si yon moun ap vin lakay la, se sou yo pou n resevwa yo. Èske w panse l ap bon? Non, nou oblije fè l cheri, nou pa ka fè anyen ankò non. Men kòm se sa w deside, m pa konnen, men m ap swiv avè w, paske m pa fin sur de sa. Ebyen ok, kèk jou la, m gon ti sipriz m ap fè w tou. Vrèman? Ey yo yo! Ey yo! Oh! Ey lo men ou pran pòz kòmsi w pa tande. Konprann la ti manzè la. Pandan se tan sa baz. Bwè ou konnen ou kay pati a. Pou nou pa vin di bagay sa tande. M konnen lang ou pa ret atè. M kay Fadji a. W al rele Fadji pou di l konsa. M konnen menm kot avè l w ap travay. W al rele Fadji w al di Fadji konsa. M ap kraze madanm li tande. Kòman w pa pale fò a. M pa nan bagay sa ansanm avè w. M pa nan bagay sa ansanm avè w. Ok di m non, di m non. M kay Fadji a. Ou konnen madanm Fadji a e madanm mwen l ye. M di w konsa m konnen w ap travay menm kote avèk Fadji. Depi w al gen malè w di Fadji sa m ap kraze w. Kòman w ap kraze m nan? M ap kraze w. Bon, e, yo nèg men patnè m ye menn. Patnè w li ye sa e ou menm avèk patnè w la m ap kraze w baz. Men ou konnen la o. M ap kraze w depi w ta malè di sa m ap kraze w. Men m ap gate sa. W ap gate sa? W ap gate sa? Yeah, yeah, m ap gate sa menn o. Kèt men m pa vle rale l sou li non menn. O. A monchè, ou pa ka fè anyen non menn. M ap gate sa. M pa ka fè anyen. Bon, m ap fè w sipriz, ou pa bezwen konn ki sipriz m ap fè w la. Senp m ap fè w yon sipriz. E ki sipriz li ye? Ou pa bezwen konnen cheri, ou pa bezwen konnen. Sa k di w se pa yon ti bo m ap ba ou, se pa. Enben tanmye, yo lè w ban m yon ti bo. Tout sipriz se sipriz. Ou pa fè yon ti bo pou m ba ou? M ap kraze w baz. A monchè, yon lesbyèn ou ye men ou konnen la w ap ba. Made, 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 men bòt.